Mezanmi, mezanmi, jan n ap gade l la, lavi Ayisyen an Repiblik Dominikèn vin pi difisil nan moman n ap pale a la. Ebyen, jan n ap gade nan foto a, menm biwo Western Union fèmen pòt li, li pa dakò fè transfè voye Ayiti. E kote nou pral wè bagay la pi konplike, se ke yon jèn fanm ayisyèn vin akouche nan lopital an Repiblik Dominikèn, Jimani, ebyen fanm sa rive akouche nan lakou lopital la, yon doktè pa parèt. Se gras avèk sipò moun ki te la, ki te ansanm avèk li, ki fè akouchman an soti an byen. Franchman, m ap mande m kisa otorite ayisyen ap di nan koze sila. M anvi pale avèk otorite ayisyen yo. Malerezman, se pa premye fwa n ap sibi vye tretman sa yo. Moun yo bay pou otorite ayisyen yo, kòmsi mwen sa pa gade yo. Franchman, sa tris.